pensar, no sé dónde está. Oh, dekrase, ah monchè, men. Ka sante m pa sou la, monchè. W ap boule limyè wouj, monchè. M pa boule limyè wouj non, Kasande. Tèlman m gen pwoblèm nan tèt mwen, menn. Te ka pase la m pa wè sou la non, frè. Ah, monchè, ki pwoblèm ou ka gen konsa, menn? Ou pa gen ti nyè, ou pa gen gwo nyè, menn. Ah. Se pa w di m pa gen ti nyè, m pa gen gwo nyè. Pito m te gen ti nyè, m te gen gwo nyè, menn. Pwoblèm yo anpil, Kasande, yo anpil. Se vre, menn. Men ki pwoblèm, m ap rele w nan telefòn, menn, ou pa vle pran apèl, menn. Telefòn, m pa, kilè w bloke m, menn? M pa t ap bloke w, Kasande, pa gen, poukisa w di sa, menn? Pwoblèm m ap vin ak telefòn nan konsa, menn. Se vre, menn. Tou lòtre jou la menn mete ekran wi menn. Talè, epa telefòn la lòt jou la ou sot bay ranje la menn. Ah, e menm telefòn nan ka ban pwoblèm konsa. M chonje ekran, 3 jou pa pase, tòch la ale. Woy, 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 woy. Ah mwen pou menm frè m lage tenten an yon kote wi jèn. Ah, telefòn sa genlè pou mwen li vini, genlè ap fè m pwòp. Bon, dènyeman la, pou byen di w la kounya la, li ban m pwoblèm la, pwoblèm motè menn. Woy, pwoblèm motè li ba w menn. Pwoblèm motè. Ah, enben, voye tenten an yon kote w fini menn. Eh, ki bèy sa, mwen menm, m ka kite tenten ap fè m pase mizè. Paske m bezwen Kasande, m bezwen menn. Pi fò kontak mwen menn se sou li menn. Tout sa m ap regle sou li. M ka konprann sa menn, m ka konprann sa, men ou pa ka kite bèy la fè w pase mizè. Epi lòt jou m al kot yon bòs menn. Bòs lan tcheke motè a li pa jwenn non menn. Kon a se mwen ki te al rechèch motè la menn, m jwenn yon motè. Ou jwenn yon motè? Wi, m jwenn yon motè. Epi ou pral retounen yon la ankò monchè. Wi, kon a se kote bòs la m pral tounen la. Ou pral retounen sou nèt la live. M pral retounen monchè, m pral retounen. E zafè m pa. E aprè m ap fè tout efò sa menn pou m ranje li menn. E lè sa w ap ka ban m bri byen paske m wè depi lè telefòn nan pa dayè m pa fonksyone menn, m pa fonksyone menn, w ap gade ti bouch an mi blanch. E kounya la menn pou byen di w la, e kote bòs la m prale epi pou m ka di m jwenn motè a. Pou ka di m jwenn motè a, enben kilè w ap fè sa la? Monchè m ka fè sa talè. Ou ka fè l talè? M ka fè talè, paske m nan nesesite telefòn nan anpil. E kot motè a? Kot motè a? Ou pa t ka tou mache ay motè a? M pa alè motè a non men nou pral pase pran nan men moun m jwenn li an. Ok. Ki motè li ye menm? Èske se menm mak telefòn ou an? Monchè pou byen di w mak lan, e pa mak la ki enpòtan. E anplis tou, l ap bon pou li. L ap bon pou li. E pou m di w m jwenn yon motè, sa e se motè ki menm avèk telefòn nan. E vre menn? Se pa kesyon de mak menn. E men ki motè li ye menn? Ki motè? Monchè pou byen di w motè m jwenn nan menn, se yon motè Audin. Oh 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 oh.